Gade, misye fout mwen sèl grenn kalòt la menn. Malgre sa m pa gentan pran non menn. Sa w fè la? Ou renmen mache nèg. Nou konnen zanmi nou ye monchè, m sot lòt bò a lontan men ou konn sa m di w la, ou wè sa m di w la, bagay sa yo pa fasil pou jwenn nan peyi etranje men. Sa ye konsa? Monchè, pase anba pye zaboka, gwo gwo pye zaboka ki nan kwen ba a. Y ap grennen menn, y ap grennen. Men nou bann zaboka an anglè. An anglè menn? Kòman an anglè a? Men nou bann zaboka anba pye an anglè m di w. Bon, e bon pye zaboka anglè ye non menn. M jwenn yo an anglè zanmi. Kòman e fè yo fè an anglè menn? Tout zaboka yo m jwenn yo tou mi. Monchè, e vandredi a menm apèn m desann, m ale nan yon otèl avè yon fi. E monchè, ou ta di ou ta pase 2 sware nan yon otèl menn? Gade, lè m rive nan otèl la blòdè, nan aswè pyès moun pa ka dòmi. Pyès moun pa ka dòmi. Monchè, lè m rive nan otèl sa, tèlman. Ou bay pwoblèm nan oubyen? Tande, tèlman gen marengwen nan otèl sa. Woy fot. Marengwen se wou, gade, fò ta di marengwen yo se dyaspora yo t ap tann vini. Men devèn pou bouwo a, li vin mòde fi a. Vole, li vini epi mòde m tou. A! M pran bouwo a, m fout yon sèl kalòt nan tèt. M tiye l frèt. Ou tiye l? A bon. E nan demen swa, tout moun dòmi kè poze. Sa k pase? Anben. E bann lòt yo, ki kote yo pran? Tout lòt marengwen yo? Yo pè. M tiye bouwo a nan aswa, nan demen maten, tout lòt yo k t ap mòde moun nan nan antèman. Ou pa wè vwayaje sa menn, ou pa wè wouj. Ou wè sa menn? Medam yo konn gon bagay yo di lontan. Oh, mesye a gade, m pa al on kote, m al nan konferans, pa gon jèn gason ki di m je m wouj. Non monchè, e pa sa. Ah monchè, m ap pale ak ou bagay serye ou nan. Bon, m wè je w koulè li ye a. Ou wè blanch oubyen? Di m klè monchè. Koulè li ye a. Ah, ok. E pandan m ap vini la menn. Kounye a m ap mache konsa, m ap pike telefòn nan, m ap pike menn. E may frape avè on nèg menn. Epi, ou konnen mwen ki nèg m ye menn. Ou konnen mwen. Bouwo. Ah monchè. Grenn sonnen. Gade, misye fout mwen sèl grenn kalòt la menn. Malgre sa m pa gen nan pran non menn.